Mwen salye nou, mwen se Jameson. Nou tout konnen enpòtans ke dlo genyen nan lavi e pou lavi, lè n ap konsidere ke kò yon moun konpoze de prè de 60 a 75 pousan dlo. Ke se swa nan agrikilti, nan elvaj, nan endistri, pou kuit manje, ou pou la pwòpwete, absoliman rien ne fonctionne en dehors de l'eau. Nou te aprann ke dlo se yon sibstans chimik ki konpoze de 2 atòm d'idwojèn e de yon atòm oksijèn. Se yon likid ki pa gen koulè, ni odè lè l a leta pur, donk ki transparan. Gen yon lòt eleman ankò ki vital e ki jwe wòl de carburant pou le corps humain, spesyalman le cerveau, se sik. Nou jwenn sik nan myèl, nan fwi e nan anpil lòt plant. Men mwen vle mete aksan sou yon sik ke nou tout abitye, ki se yon pwodui alimantè ke nou jwenn nan kann e nan bètrav respektivman. So, la mélange de ces deux merveilleux éléments, dlo epi sik, pral bay yon nouvèl eleman men konbyen ekstraòdinè ki se dlo sikre. Rete!